choz di, choz fèt, Santral Kafou a, yo pran l. E, men pa okipe ti mètdam nan non, se yon kòb li benyen fè wi. Ou konnen koup di monn pral rive la, e ke gouvènman an, se yon gouvènman, tout gouvènman ayisyen e popilis. E estrateji a, nèg pran pòz se mwen k ap pale twòp, ki fè ke yo pral sezi santral la, pou m pa jwenn kouran pou m pale. De tout fason, nou sezi santral la, Pa gen kouran, men m ap pale. E mesye a te anonse l ap sezi santral la yè, efektivman, li mete tout moun deyò, li pran santral la, li pran santral Kafou a. Men se fo pretèks. Gouvènman an oblije al negosye pou yo rebay santral la. Gon 50 a yon 60 milyon goud ki pral fèt la. Sa e klè. Se yon kalkil de fon kòb. Pa rapò a mondyal la k pral rive a, nèg yo konnen Ayisyen renmen foutbòl. Menm lè Ayiti pa t nan koup di mond lan, moun yo pa negosye mondyal yo. Alò fò m raple nou, nan dezyèm pati a, m ap gen Kimberly kòm envite. Paske Kimberly la, l ap tann machin li. Y ap fè yon dènye pase men ladann. M ap tou met men sou li la. E pou l fè dezyèm pati emisyon an ansanm avè m kòm envite. E wi, n ap, nou kapab fè dezyèm pati a sou pati politik yo. Se rezon sa a ki fè nèg yo pran santral kouran. Se e pou koup di mond lan. Yo konn malere pa gen mwayen pou gen pano solè lakay yo, pou yo gen invètè. E gouvènman an li menm p ap ka pran chalè sa. Gouvènman sa deja ap pran chalè deja. Gen yon pawòl min ke gouvènman an ta siyen kontra daprè Moïse Jean Charles, a se bagay sa yo mwen m poko wè yo. Si yon moun genyen yo voye yo mwen, paske m poko wè yo. Nou konnen semèn pase a, m tèlman te nan, m te nan yon batay de lopinyon avèk vòlè, bagay sa te fè ke m pa t gen tan e ditou pou m regle lòt koze. E bagay sa, e menm mwen bagay la cho, e men nèg isi tèlman mètdam, Moun nou konn Moïse Jean Charles son mètdam. Ase nèg sa yo mete nou devan deja ap fè kaka epi yo menm y ap fè kòb a gouvènman. Yo pran pòz yo kont Ariel, yo gen minis lan Ariel. Bon, KPT a omwen bagay la te klè, yo te fè yo parèt tout kò yo e nou wè yo parèt tout kò yo. Yo parèt tout kò yo, nèg yo fè bon kòb. Nèg yo jere tèt yo e jodi a nèg yo pa pòv ankò. E divizyon anndan politik son bagay tanporè ke li ye. Ou wè Vètilè divize avèk Moïse la, men pa okipe w. Son bagay tanporè li ye. Y ap rekonsilye pi devan. Vètilè se avantaj l ap chache nan men Alix Didier Fils-Aimé ki fè li gen pwoblèm avèk Moïse. Pa di donk, kòm etan done li te nan KPT, li wè sa Leta a ye, byen ke misye te jij. Se yon nèg ki te nan Leta a deja. Men la, li nan Leta a nan pi wo nivo a. Manje kòb sèvis entèlijans, manje tout fòm kòb, kòb dezyèm rezidans. Nèg yo manje yon pakèt lajan e nèg yo vin wè ke politik la, sa k pa t ladann yo, wè Vètilè pa t nan politik vrèman. Piske se yon jij li te ye. Men li vin wè jan politik la dous, misye fè yon pati politik ki rele Push. E misye pa nan pitit Desalin li menm. Men se de mètdam. Ni Moïse ni Vètilè se de mètdam. Lan fen bagay la Vètilè wè se fòs la. Se kot Alix Didier Fils-Aimé ke l ye. E Vètilè voye kò l bò Didier Fils-Aimé. Li al di l trayi Moïse. Men avan yo gentan fè rèk kòb yo avan. Nèg yo te ansanm. Mwen menm, depi lè gouvènman sa ap monte, m te bouke pale. Pati politik yo, yo tèlman san pèsonalite, yo tèlman se visye ki fòme pati politik an Ayiti, an grann pati, paske ti rès ki pa visye a tèlman minim, se yon pousyè l reprezante, l pa reprezante anyen, ti rès la pa ka goumen avèk pil vòlè sa yo. E se sa k fè w wè la, pa egzanp, Claude Joseph. Mwen wè yon entèvyou Claude ap bay nan Télé Ginen. Claude pa zanmi m men l pa ènmi m tou paske lè m bezwen l pou l pale nan emisyon m nan m jwenn li. M pa ka bay manti. Donk misye se yon fen politisyen. Li pa janm fè moun elmi. Si w fè l elmi, e bagay ki gade w, men li menm li pa gen pèsonn kòm elmi. Men nan peryòd ke KPT pral kraze, 7 fevriye a pral rive, lè sa m te Kanada, m te pale ak Claude anpil, m te konn koresponn avèk, m te konn, pandan m di sa, e, kijan ansyen prezidan, Smith Augustin, m wè m rate yon apèl ou wi, m a tounen w apèl lan apre, telefòn nan pa lan men m la. Depi avan yè m wè w rele mwen, m rate apèl lan, m a tounen w apèl la. E, lè KPT a pral kraze, e ke Ameriken ap fè presyon pou Didier Fils-Aimé rete, 2 anbasadè ap fè presyon, Moïse avèk Claude te klè sou sa. Yo, pou yo te negosye avèk KPT a, fòk Didier Fils-Aimé ale. Mwen menm se bagay sa m pa vle a. M pa vle w ap vann mwen yon fasèt nan lari a, tankou nan entèvyou Claude t ap bay la. Epi anba tab la, w ap fè yon lòt bagay. Mwen, ou wè sa, yon bann jounalis la, e pwoblèm sa m gen avè yo. Mwen gen yon jounalis ki di ke tout moun gen dwa fè kòb yo, se leta k pou mande moun kote yo jwenn kòb. Sa di, si m byen konprann la, w ap ankouraje kidnapin. W ap ankouraje moun k ap vann dwòg. W ap ankouraje nèg k ap fè rakèt, k ap fè moun pati, pran lajan moun k ap pati, vòlè kòb moun. Lè w di moun gen dwa pran kòb yo, se sa w vle di wi. Se sa w vle di antre gimè, sa di donk w ap ankouraje vòlè. Non. Si yon nèg pa t gen yon goud nan mouda w, ou leve demen maten, yo wè w ap achte machin nèf, w ap bati kay, e ou gen yon bann bagay w ap fè, se toutafè nòmal yo gen dwa poze w kesyon. Paske n ap viv nan yon peyi kote ke kidnapin nan, se wa l ye. Fòk y al tcheke pou wè se pa lan kidnapin ou ye. Fò yo tcheke pou wè se pa lan dwòg ou ye ki fè ou gen kòb sa yo. Egal la, sa a pa kenbe. E Marco yo voye kay wa ban mwen papa. M pap mete l sou ekran kòm ou te di m pa mete l sou ekran kenbe l mwen. Yo voye kay la ban mwen frè. E wi. Claude Joseph pèsonèlman di m mwen menm, m pa lan yo, ou wè kounye a la, m pa lan kaka. Lè pou m di yo, m ap di yo. M ap pwoteje yon senp sitwayen ki ban m yon enfòmasyon. Men Claude se yon gwo, yon gwo, yon gwo, Claude gen yon gwo pati politik, m rekonèt sa. E de, jodi an, paske pandan n ap pale kaka sou Claude la, Claude li menm ap avanse. Claude ap avanse, l ap striktire pati li, l tout kote. L ap fè beton an, l ap fè pwovens, epi nou menm n ap joure. Epi, lè yo fè eleksyon an, biw li prezidan, epi nou pral di, e misye bagay vòlè, vòlè, e bèl. Misye se youn nan nèg k ap fè teren la. E, epi pandan ke nou menm n ap ranse e k ap fè politik. Byen ke Claude rete yon mètdam. Claude te di mwen, m pa konnen ki m gade mwen pou wè si e tonbe, bagay la tonbe la. Paske mwen m pa, nan sa m ap gade a la mwen m tonbe. E mwen menm pèsonèlman, li bon? Men pa m nan gen pwoblèm. Claude te di mwen se, li oke l bon kounye a. Se li menm ak Moïse Jean Charles nan reyinyon avèk nèg KPT yo ki te mande tèt Didier Fils-Aimé. Bon. Pòt an fè pa goumen ak pòt an bwa. Etazini e pòt an fè l ye. Ayiti se, Ayiti pa menm gen pòt. Ayiti se yon pòt ki tou ouvè. Donk la pa t gen okenn mwayen pou nou, pou KPT a te goumen avèk anbasadè ameriken an. Ki te kore Didier Fils-Aimé piblikman. KPT kraze, Fils-Aimé moute kòm sèl wa. Kounye a, Claude Joseph pa siyen pak avèk Didier Fils-Aimé. Men, nan dènye separasyon ki bay yo, FNE se pou Claude li ye. Si FNE vin pou Claude, pandan ke se Smith Augustin ki te gen FNE lan men l, lè l te kòdonatè, lè l pa t kòdonatè non, lè l te yon manm lan KPT a, li te genyen l lan men l, kounye a lè Didier Fils-Aimé vin pran tout afè l pou li, se Claude Joseph li bay li. Claude Joseph pa chanje direktè ki lan FNR a paske li pa gen pwoblèm avè l. Men se li ki gen kontwòl li. Kounye a, lè m wè w lan Tele Ginen, w ap plenyen Claude, w ap di Didier Fils-Aimé genyen. Si w vle, ah non, telefòn nan pa la, m pa ka di si w vle w ka rele m paske telefòn nan, m voye l nan Digicel. E m wè w entèvyou Claude nan Tele Ginen k ap plenyen Alix Didier Fils-Aimé genyen tout mistè e tout ministè regalyen yo nan men l. Men sa w te vle l fè? Bon nèg la gon, nèg la plen pouvwa, l gon pouvwa nan men l pou kò l. Se li k vle k ba nou ti moso. Si l te di l pa t ap fè pouvwa avè nou, e l pa t ap fè l avè nou vre. Men kòm se pitit Preval ki soti nan lekòl Preval la, misye dakò l fè konsesyon paske l konnen si l pa wouze teren an, e mayi p ap leve. Kon la li wouze pati politik ki vle yo. Li ba chak moun yon ti bagay pou yo pa anmède l. Men kon la pa ka gen plenyen, Claude, ou fè pati de moun, m poko konnen, kòm Moïse genlè retire kò l tout bon pou li, de fwa sa a, m pa tande yo di Moïse gen anyen nan gouvènman an. Men Claude ou gen FN lan men w. Se pou pa t pran anyen menm. Nou pa gen kè. N ap fè politik nou pa gen kè. Fò pa t pran anyen menm, anyen menm nan men gouvènman an. Kounye a w ap fè opozisyon, al kanpe nan opozisyon. Kounye a ou pa ka gen FN nan men w epi ou moute nan Tele Ginen w ap pale premye minis lan mal. Ou di l pran tout ministè regalyen yo. Pandansetan FN anba men w, FN gen kòb ladan l. E dola 50 lan ki FN. E lè w fè sa, moun ki pa konnen yo, ou twonpe yo. Mwen menm nou p ap twonpe m ankò. Ou twonpe moun ki pa konnen yo. Ke FN se lanmò li ye. E gen nèg ki te nan KPT ki goumen pou yo rete kòm minis oubyen kòm direktè jeneral. Pa egzanp, ministè edikasyon nasyonal. Tenten t ap tann Fils-Aimé kenbe l. Men Fils-Aimé bay rektè inivèsite Kiskeya a ministè a. A di yo retire tenten. Men minis enteryè a se moun Fritz Jean li ye, Fils-Aimé kenbe l. Paske minis lan vin aki akoz Fils-Aimé. Fils-Aimé kenbe minis lan. Gen lòt nèg ankò ki te gen lòt moun pa yo ki te lan kont avèk Fils-Aimé, ki te dèyè jete l, misye kenbe minis yo. Paske nèg yo vin aliyen.